Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo devan Widiana ki pran entènèt la. Nou konnen se fim ye. Nou pa ri nan malè moun men m la pou m enfòme nou ki sa k rive l, èske mari l bat li, kòman sa ye. M ap salye ansyen epi nouvo abòne yo. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou premye fwa, pa bliye abòne, kite yon like, kite yon kòmantè epi ede nou pataje. Konsèy m ap pote pou nou anvan n antre nan videyo an, pa bliye jodi a moun ki mari w la demen li kapab ex ou. Gen bagay fò w pa aksepte avè l. Ann antre nan videyo a san pèdi tan. Nou gen moun sa ki di kounya li gentan pran nenpòt 3 kal baton epi y ap fè entènèt la ke rien n'était. M wè monchè. E moun sa ki di e ti vazin sa ki rache pitit la nan vant makomè a wi li grese ti pasaj pitit la twòp bebe glise. Bebe glise adje pou ti inosan an. Nou gen moun sa ki di sil panse nèg sa lap pran sèvi kouvèti a aprè chak tentenl yo ap gen pyès respè pou li humm kèm fèm mal pou li. Prefere li te ret pou kont li. Map parye avèk nou ke li pral tretel tankou vye bagay. Se devan kamera sèlman kap gen bèl vi. Gason konnen an, gason m konnen an wi. Widiana prefere w pou kont ou ke w mal akonpanye. Pran ti poz sou nèt lan, travay sou tèt ou ak dignite w pou kont ou. Chèche respè w pou kont ou sispann panse se ke li ki ka fè w gen respè. Sa se yon konsèy. Gen moun sa ki di, manzè sanwont, l ap okipe nèg la, misye still ap jere afè l, paske Widiana se bòs li. Si manzè se fanmi m, mwen touye, mwen koupe tout kontak avè l. Manzè pa moun non, m pa janm site nan yon bagay. Depi w bezwen videyo antre nan DM. Widiana pap janm chanje toutan l pa pran konsyans de erè li fè paske tout bagay ki rive li bay yon moun pot chay la. De zye chèch ki ansanm wi, 1 wont 1 pidè bèl fanm tankouw tout jounen dosye w pran lari non ranmase chen chat. Sa vle di aprè jan sa fin pase se konsa l kanpe, men ala fanm gen fyèl tou papa, m panse li tap fè semèn pa monte entènèt lan yon fason pou zenyèz yo bliye l antouka. Antouka madmwazèl ou 1 pidè, 1 karaktè, 1 estime de swa, 1 valè, m pa mye plase pou m di w sa non Widiana, ou sal w. Se konsa moun sa tap di Widiana pa pwòp. Li fè wont sèvi kòlè chak nèg li jwenn se video bòbòt epi li sanwont ou gen pou wè pou chama li ta tou fwote konsa si nan kale zo. Widiana pap janm chanje toutotan l pa pran konsyans de erè li paske tout bagay ki rive l li bay moun pot chay. Chak moun tap pale guys zen anpil zen anpil. Aprè videyo Widiana te fin pibliye sou entènèt la, Widiana te fè yon pòs pou l di A depi ou kanpe avèm mwen pa kè de okenn lòt kap pran sa jan yo vle e kòmsi antanke jèn fi yo pa gen. Yo nan men yon grenn vagabon. Priye Bondye pito pou grenn vagabon paw la pa chanje ide. Tout sa m pa vle pèdi mwen renmen w pou chak jou bebe li tag Kelly mèsi pou moun ou fè m vin ye an ou se tout sa m pa vle pèdi bebe epi l tag Kelly epi l di ou fè l pou w ki pou ou fè sa pou l ka kite m paske w te kòmante anba videyo mwen ak bebe. Pou di lè nèg sa kite m wa wè jan map kanpe. Ebyen, n ap la pi rèd anba boul je tout egri yo. Mwen pa moun mwen te ye ankò, mwen se yon Widiana Bourdeau nouvèl pou A Commercial Kelly One Haiti. Mwen pa t janm yon move moun, men m te toujou gen moun ki mal ki akonpanye m ki fè m pèdi tout pidè nan kò m, men. Erezman se yon Kelly Bondye te mete nan vi mwen, m pap janm fè w mal cheri, epi li mete love. Ok guys, se aprè pòs sa moun yo t ap lapide Widiana Bourdeau. Moun yo te fè konnen ke videyo a ki pibliye an, Widiana pa t gen dwa vin fè okenn pòs sou entènèt la, se rete nan silans li, piga l te ko monte jis yo bliye li, men li menm li pa t arive fè sa, li te jis rete, li te vin pale. Bon, tout moun pa jere pwoblèm yo menm fason, men mwen menm konsèy, m pa fanatik Widiana, men tout jèn fi se pou nou pran sa kòm egzanp. Moun yo renmen lage videyo nou aprè pou nou, pou yo ka sal nou sou rezo a. Kòm yo di se yon fi k fè sa, gen moun ki di se yon gason. Mwen m ap pot plis enfòmasyon pou nou, pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate youn nan videyo n ap poste yo. Mwen rete pou m di w tchaw tchaw, n a ankò nan yon lòt videyo.